Bon, sè Bèl Etwal, genlè frè Bèl Mwayen te sipoze la. Sa k pase kote li? Pas, si w konn sa k rive mwen menm avèk frè Bèl Mwayen. Ou konnen travay li an gen pou voye l yon kote. Kounye a nou deside, nou di nou pral pase yon ti tan ansanm, yon ti moman ansanm nan pak la, nou pral fè yon ti piknik. Pandan ti pitit la al lekòl, epi nou ale. Pas, ou konnen lè Bèl Mwayen rive nan pak lan, frè Bèl Mwayen kite m nan pak lan l ale. Bagay tout bon ap pale. Pas, kwè m si w vle sa m di w lan. Mwen, frè Bèl Mwayen kite m chita nan pak la tankou makak k ap tann fig. Li di m l al chèche rès bagay li yo, lè m rele l, li di m konsa ke bagay sa depi l pase nan tèt li, fè l bliye, fè l pa ka konsantre, fè l pa ka, anfen m pa konn sa pou m di, o prèske tout timoun nan legliz yo sanble avèk pastè, li menm menm pitit pa l la pa menm sanble avèk li, sa pastè a sanble. Bon ki pwoblèm frè Bèl Mwayen? Genlè frè Bèl Mwayen ki t ap plede anmède m maten midi e swa. Pas, m ap voye madanm mwen kote w pou kapab fè menm priyè w konn fè pou lòt sè yo, pou m kapab fè yon ti pitit. Bon kounye a la Bondye beni l a pitit lan e konsa l ap aji. Pas, m about, m pa konn sa pou m fè ankò. E sa k pi mal lan, lè l kite m nan pak la, l di m konsa poukisa k fè m pa rele Pas pou Pas vin chèche m anndan legliz, anndan sou pak la. Bon ou pa t rele m pou m te vin chèche w? Pas, ou konn bagay yo. Bagay la gaye nan legliz prèske tout timoun sanble avèk Pas. Pas, ou konnen fò m jere w, fò m pa ka kite tout moun konsa k ap pase. Paske kongregasyon legliz la kapab kraze nan men nou. Pa gen bagay konsa. Ou konprann? Okontrè, biznis la ap byen mache anndan legliz la. Gen yon pakèt bann lòt sè ki gen moun ki pa menm moun legliz menm, ou konprann, ki bezwen mirak sa. Yo vin chèche konn kote m ye, pou m kapab priye pou yo, pou Lensentespri ka manifeste anndan yo, pou yo kapab gen yon pitit. So, sa pa ka kraze kongregasyon an. Pa gen bagay konsa. Pas, m kwè se frè Bèl Mwayen. Bagay k ap touye m nan, si se mwen sèlman, Pas, ki te vin kote w, ki te vin mande w priyè, m ta kenbe chaj lan pou kont mwen. Frè Bèl Mwayen li menm ki vin anvan m wi, l al kote w wi legliz lan. Li di w konsa pou fè yon priyè espesyal pou nou wi. Aprè sa l di mwen mèt al kot pas, pas ap priye pou mwen, priyè ap monte, gras ap desann, Bondye ap fè n kado yon ti pitit. Depi lè n fin gen ti pitit lan pas, frè Bèl Mwayen tounen yon lejyon anndan kay lan, li enpoze m viv, prèske tout timoun yo sanble ak pastè. Enben pwoblèm Bèl Mwayen genyen an se pa li menm li di. Ou konprann? So, kiyès ki te di Bèl Mwayen pou l pa t ka Eskize, gen Sentespri ki manifeste andedan w. Sa k pase li? Enben, pas, lè w ap manifeste, lè Sentespri monte w, w ap manifeste. Ou manifeste pi byen pase frè Bèl Mwayen wi. Fè cho anpil. Fè cho? Yeah. Nan ti chalè, ha? Wi. Yeah. E pou chalè sa tou fè m byen, m vin sou pak la. Nou chita pou nou pale, ou konprann? Nou pa menm chita, nou tou kanpe pou nou pale. Yeah. Se gwo koze. Bon sa, kòman w ye menm manmi? Ebyen, mwen la wi pitit mwen. Nou la sou kont Bondye. Wi, sa. Yeah. Yeah. Mwen te fè yon pase bò kay pastè lan. Pandan m pase a, m gade kwen an pitit. Yon pakèt fatra t nan kwen, kote t gen pakèt pye langlichat yo. M rete m sezi. Ah, lè m di w sa pitit, m depoze, m kase met nan men yo. Sa se malpwòp. Mwen di ke gade travay pou pas gen madanm pou l pa pwòpte, l pa bale, pou l kite tout fatra sa yo. M di fi a se yon manman kochon l ye. Konprann? M pa konprann anyen. Lè fini se yon manman milèt, li pa ka fè pitit, m pa konprann sa k ap pase konsa. Bagay yo dwòl. Lè m di w yo dwòl la, yo dwòl. Konprann? Anfen. Oh, manmi, jan Pas se yon moun ki te pwòp lontan, kòman l fè kite tout bagay sa yo anndan kay li? Si l asepte fatra nan kay lan, sa vle di Pas vin renmen fatra kounya? Ebyen, se pa fòt li non, se madanm ni ki detenn sou li. Manman Milèt la detenn sou li ki fè ke kwen dèyè do kay la kot pye langlichat yo a gen tout fatra sa yo. M pa konprann sa k ap pase yo. Aprè, ou pa wè se manman Milèt li, ou pa li pa ka fè yon pitit. Ou menm ou tande tout pawòl anpil, maryaj 20 pitit 21. Ou gen pitit la, se ou menm ki premye. Ou pi wo pase tout, pase madan marye a. Pran tèt ou konn se ou menm mwen renmen. Pa fatige w. Ah! Manmi, m konprann sa w di an wi, men se pa konsa Pas wè l li menm. Pas fè chwa li. Pas se madanm ni l chwazi. E Pas konnen kòman m renmen l. Men Pas se pa konsa l wè bagay yo. Fò w ta wè Pas lè l legliz lan, kòman l ap kale kò l ansanm avèk madanm ni. Madanm ni legliz lan se pa anyen madanm ni ap regle. Se nou menm ki fè tout travay legliz yo. Dam nan se chita l chita sou chè li avèk chapo l, men gwosè chapo l nan tèt li, ap fè lòbèy. E pa anyen k serye. Jan w wè nan kay li an se pa anyen l fè an. Legliz lan se pa anyen l fè. Ebyen, sa k pase? Pwoblèm ki se poze. Sa se yon dezòd epi m tande yon sèl pawòl tout kote m vire m tande yo di tout pitit gen legliz yo, tout timoun gen legliz la, tout se pitit pastè lan. M rete m sezi lè m tande bagay sa. M di kisa m konnen yon pastè? Ou sipoze se ou menm ki pou mete lòd nan dezòd, se pou ba yo limyè. Ou pa kapab pou bay limyè epi se nan fènwa w ap mete moun yo, m pa konprann sa k ap pase yo. Pakèt pitit sa yo. Kounye a, lè Sentespri a moute yo, Sentespri a anvayi tout moun legliz la. Men manmi, se yon benediksyon. Gen moun ki pa kapab fè pitit. Manmi, ou konnen pou fè timoun isi, espesyalman pou moun ki pa kapab fè timoun yo, se pa de lajan non, moun sa a pa depanse pou l ta gen yon timoun. E menm lè moun nan ta depanse tout grenn je li, pafwa moun nan pa ka fè timoun. Pou Bondye ta itilize pas, pou Bondye ba l gwo benediksyon sa a, pou Lesentespri ap manifeste anndan l, manmi, pou l bay moun pitit. Ok sè m, nou pa bezwen pale de frè a konsa. Men se yon sèl bagay, jan frè a ap fè bagay yo, l pa t bon m bwè bouyon kabrit pou li. Ou konprann? Paske m konnen mwen menm, lè Sentespri a ap vini, ou konn ap di w lan, se kraze l kraze m mwen menm. Imajine w dèfwa, mwen konn nenpòt 3, 4 sè, ou konprann, ki bezwen pou mwen priye pou yo, ki pou m fè mirak pou yo. Imajine w. So bèl mwen poko janm pote yon bòl bouyon pou mwen. Ou konprann? So, antouka, aprè sa, kòman rès bagay yo ye? Kijan misye fonksyone nan kay la ansanm avè w? Èske l peye bil nan kay yo? Pas, si se pou bil, li peye bil yo nan kay la. But mwen menm, vi manje, m poko konn kote m prale. Si bèl mwen vire l kite m, kote m prale, pas, sa w ap fè avè m? Sa m ap fè avè w? Pas, ou pa ka lage m non. Hey, bagay yo anpil. Fò m chèche yon fason pou mwen pale avèk frè bèl mwen. Li te sipoze la, li pa la. M ap fè yon jan pou m rele l nan telefòn kanmenm pou m pale ansanm avè l, ou konprann? Paske, sa se yon gwo chay, wi. Kounye a la, pou frè a pral wè ou vini abite ansanm avè m pandan ke mwen gen madan pas ki abite nan kay la ansanm avè mwen. Bagay yo dejenere nan men m, wi, pas. Bagay yo dejenere nan men m, m pa konn sa pou m fè non, pas. Si frè bèl mwen vire l kite m, m nan gwo pwoblèm, wi, ansanm avèk pitit la k nan men m nan. Bon, sè mwen, pa okipe frè bèl mwen, m ap chèche yon fason m ap jere frè bèl mwen, oke? Kounye a la, sa nou kapab fè, piske mwen yon ti jan ajite, petèt nou kapab antre anndan nan menm chanm de priyè lan, pou n al fè yon ti priyè anndan. Bon, pas, priyè sa t ap vrèman bon pou mwen. M santi m trè strese. Pa kapab ankò, m ta byen bezwen fè yon ti manifeste pou mwen, yon bon ti priyè ta pa pou mwen, priyè, gras ta desann sou mwen. Priyè a k ap monte, sèt fwa si gras lan pa bezwen desann. Si gras lan desann, bagay yo ap ankò pi. Pas, gras la ap desann kanmenm. Non, gras la p ap desann. Lè fini, ou pral di konsa ke bèl mwen ap di konsa, men dezyèm ti pitit lan sanble ansanm avèk pas. Non, priyè a mèt monte, gras la pa bezwen desann sèt fwa si. Enben pas, m bezwen yon priyè kanmenm. Paske m pa santi m oke menm la pas. Byen oke. Ou konnen, mwen menm, depi kounye a, gade w, ou konprann, depi kounye a m kòmanse ap mete men m pou ou, ou konprann, ou konprann, kòmanse, ou konprann, yo, m kòmanse ap santi vibrasyon Sentespri a depi la. Oh pas, m kòmanse santi l, oh pas. Yeah, ou konprann? Oh pas, priyè a monte, oh pas, oh kote gras la Seyè. Ann ale, non monchè, priyè a poko monte. Ann ale, ann al nan ti chanm nan. Pap dòmi, se kòd long ke li ba nou. Tout sa w fè, w ap peye l. Sou tè sa, w ap peye l. Fo pastè k ap kouche medam yo. Fo pastè k ap vòlè ladim nan. Fo pastè, yeah. Fo pastè, yeah. Fo pastè k ap kouche medam yo, yo. Fo pastè k ap vòlè la. Ebyen, kòmsi m ta di w lè Sentespri a moute li, kòmsi li chita anvayi tout moun. Olye Sentespri se yon mal, e pa, e son mal, e pa mal, son mal, e olye se malediksyon, son, son kòman m ta di sa ankò, ki non m ta bay sa? M pa wè ki non m ta ba li non mwen menm. Son madichon l ye. Non manmi l pa yon madichon non. Wi son madichon. Non l pa yon madichon paske se yon benediksyon l ye. Li pa benediksyon. Olye de benediksyon nou di madichon. Paske yon pastè pa ka gon pou l on Sentespri pran nan pou l anvayi tout moun. Way! M pa konprann. Oh oh, ah non, ah non, ah non, ah non. On pastè son limyè l ye. Pastè son limyè l ye nan legliz pou l bay fidèl yo limyè. Li menm olye l ba yo limyè l met tout nan fènwa. Non manmi sa sa se pa yon dezòd manmi. Menm bib lan di w konsa ke nou tout se frè ak sè. So sa pa yon pwoblèm pou mwen menm ou konprann mwen so tout timoun tout timoun nan legliz yo prèske sanble a pas. Se benediksyon pas ap mete. Olye l met olye l met benediksyon l met madichon. Non manmi sa pa madichon. Paske pa gen oken moun nan legliz lan k ap plenyen. Madichon l ye. Tout moun nan legliz lan kontan manmi. Tout sa k gen pitit yo kontan wi. Ebyen, paske yo gen madichon yo kontan paske pastè lang anvayi yo. Non, sa pa rele anvayi manmi, sa rele benediksyon. Se pa benediksyon, se madichon. Non manmi, non manmi, non manmi, se gras Bondye. Se Bondye k ap itilize pas pou l fè mirak. Sa se mirak yo rele sa manmi. Mirak anvayi a? Wi. Antouka mwen menm mwen vini pou m met lòd nan dezòd. Pa fatige w pitit mwen konn se ou mwen renmen. Enben manmi ann ale non. M pa nan afè manman Milèt sa mwen menm. Ann ale non, m al pran ti krèm nan. Enben ok m pral avè w wi m pral bwè krèm tou. Ah m prese anpil. Ok pa gen pwoblèm. Se yon bit reyèl. Poukisa tout timoun legliz lan sanble ak pastè a? Poukisa tout timoun legliz lan sanble ak pastè a? Ah. Yon jou w ap ri, yon lòt jou w a kriye. Si w fè mal, w ap rekòlte mal. Si w fè byen, w ap rekòlte byen. Bondye pa dòmi, se kòd long ke li ba nou. Tout sa w fè, w ap peye l. Sou tè sa, w ap peye l. Fo pastè k ap kouche medam yo. Fo pastè k ap vòlè ladim nan. Fo pastè, yeah. Fo pastè, yeah. Fo pastè k ap kouche medam yo, yo. Fo pastè k ap vòlè ladim yo, yo. Fo pastè, yeah. Fo pastè. Yes, come in. Bonswa pas. Kòman w ye? Ou vle chita la sou mwen oubyen ou vle chita sou chèz sa a? M ap chita la pas, mèsi. Oh, pas, e pa w gon siga nan men w? Bon, ou konnen, lè Sentespri an pa manifeste, li toujou renmen pran ti siga li. Ou konprann? Ok, m pa t konnen non e pastè te konn fimen. Non, se pa, e pa fimen, se e jis pou kapab mete plis fòs nan sèvis ki pral fèt la. Oh, ok. Oh, sa se ou menm pas? Foto sa bèl wi. Wi, se mwen menm wi, sè Cam. Ok. Antoulèka, mwen te di pou m te vini avèk yon ti rad kout. M pa konnen, m vin avè l la. M mete talon an, jan w te di m nan. Konnen. Ke Sentespri a pral kontan. Ke Sentespri a pral manifeste byen, Cam. Oh! M santi prezans Sentespri a. W ap fè m konnen lè nou prè pou nou ka priye. Mwen prè wi, sè Cam. Sa w ap fè, ou prale nan ti chanm nan dèyè an, se la mwen fè priyè, se la Sentespri manifeste. Ou mèt ale epi fèmen pòt lan dèyè w, m ap vini, oke? Oke, la nou pral priye a. La, anndan chanm sa a nou pral priye. Oke, pa gen pwoblèm. M al prepare m pou Sentespri a. Ebyen, ale non. Oke. Bon Mimi, ou bèl wi. Kòm toujou. M renmen sa. M toujou bèl. Bon mwen m panse w pap vin ankò. Se mèl mwen vin tcheke la epi aprè sa mwen menm pou m rantre mwen pral kouche paske m fatige. Kijan w panse m pap vin ankò an? Ou konnen m t al travay. M sot travay, apre sa m pase fè makèt. To Mimi, kòman ti gason an ye menm? Ebyen l pa pli mal non, li la. L ap fè dezòd? Enben, e laj li. E sa li ye wi. Bon, ou konnen madan Pas pa la al nan konferans dè fanm non. Ou konnen ane sa a se li menm sèlman ki te ale. Okontrè, m ap bezwen yon moun pou al chèche l èpòt pou mwen. M ap panse se swa ou menm oubyen sè Lèlèn ki pou al chèche l pou mwen. So, m pa konnen, m a fè w konnen. Ou konn bagay yo. Enben, m pa gen pwoblèm. Kòm se ou menm, m ka rann ou sèvis la. Kòman kòm se mwen menm? Bon. Lang, m pa t vin la a pou m te pale pawòl madan Pas ansanm avèk ou. M vin la a pou m konnen ti gason m nan, kilè w ap ba l batistè? M pa konprann. Sè Mimi, e pa Pas m ye ankò, e pa e Lang ou rele m? Ki bagay pas sa? E mwen menm avè w k ap pale kounya la a wi. Kounya la a si m di w konsa pou w antre anndan ansanm avèk mwen, pou w al fè Lesentespri desann sou mwen, ou prale. Kounya w ap pale m pawòl pas. M pa nan pawòl pas ansanm avèk ou. Kounya e mwen menm avè w k ap pale. Waw Mimi. Antouka, pou ti gason an, bon, Se te yon kondisyon ke nou te genyen, ou konn m te di w la, ou pa t ka fè pitit, ou konn tout bagay vrèman vre. Epi kounye a la, Lesentespri manifeste ou fè pitit la. So kounye a la, ki bagay batistè w ap pale ansanm avè m nan? A men m apresye ti gason an, ou konprann sa m vle di w la. Men se Lesentespri, ou konprann, se pa pouvwa Lesentespri ou te ansent. Je w pa manke pa chèch, papa. Pa pouvwa Lespri Sen. Ki Lespri Sen l te ye la a? Mimi, jan w t ap di mèsi Jezi, Jezi ap vini, antre tout, ou konprann kounye a la w ap di m ki Lespri Sen l te ye? Bagay lan te dous pou mwen, m t ap di antre tout. Men kounye a e mwen menm avè w k ap pale, ki pawòl Lespri Sen w ap pale m la, Lang? Mimi ou pa konn sa w vle. Nou te gen kondisyon bagay yo. Mwen konnen ou gen kèk tan w ap plenyen, w ap di konsa ke m te kite w, m al marye ansanm avèk Bèl Lin. Ou konprann, ou te konn kondisyon yo, mwen te eksplike w, ou te asepte. Kounye an la, men ou vini nan dosye pitit la ansanm avè mwen. Ou konprann? So sa vle di, ou p ap janm rekonèt ti gason m nan? Men m rekonèt li, li nan legliz lan tout tan, dèfwa l konn vini la. M ap jwe ansanm avè l. Atò, ki fè la a? Se nan betiz w ap pase m? Kòman w ap pase m? Lè m di rekonèt lan, m pa min rekonèt tankou rekonèt li, ou wè li. Non. Rekonèt lan, m vle di w konsa ke batistè. Sa vle di ou p ap janm ba pitit mwen an batistè. Se sa m vle di. Bon, dayè ou pa menm gen pitit a madanm ou menm. Enben, ou konn tout bagay, Lesentespri an pa vle manifeste anndan li menm. Ki fè ke li poko fè pitit. Tout jan nou fè, ou konprann sa m vle di w la, li pa ka fè pitit, sa se pa mwen menm. Tout jan nou fè l pa ka fè pitit. Wi, tout lòt sè yo ki vini, tout moun yo refere a mwen menm, yo vini, ou konprann sa m vle di w la, Lesentespri ede yo. Men mwen Lesentespri pa vle ede madan pas, m pa konn sa k pase mwen menm. Bon gad gwosè yon gwo bout gason m ba ou. Kisa w te vle ankò la? So kounye an si m byen konprann se sa k fè tout moun ap di prèske tout timoun yo sanble ansanm avè mwen nan legliz lan? Of course yo sanble ansanm avèk ou. Antouka frè mwen, m deja wè konvèsasyon sa l pa pral okenn kote. M te gen yon zanmi mwen, Cam, m te rankontre ansanm avèk li ki te gen menm pwoblèm nan. M te ba l telefòn ou, m pa konnen si l te rele w, si l pa t rele w paske ou pa janm di m anyen e li menm li pa janm rele m. Cam se yon bon moun li ye wi, li te rele mwen, okontrè li gentan vini. Lesentespri manifeste, ou konprann. So priyè a monte, n ap tann pou nou wè si gras lan desann. Oh yeah? Oh yeah. Ki fè Lesentespri gentan manifeste? Wi, se pou sa ou te, e pa t pou sa ou te refere li menm. Kounya la, m pa t bezwen wè l atan. Kijan? L ap di glwa, mèsi Jezi, kisa ankò? Menm jan, ou konnen, menm pèp pèp lan, menm kabrit Tomazo yo, se konsa l ye wi. Antouka, mwen byen kontan w konprann w ap jere biznis lan. Se sa k fè m apresye w, se sa k fè w la toujou. Se sa k fè moun pa bezwen konn biznis nou. Ou konprann, lè w anndan legliz lan, mwen si e sèten gen anpil moun k ap mande w kote mari w. Pandan m apresye w pou sa anpil Mimi. Paske w pa janm mete koze nou deyò. Ou konprann? Lan. Ou pa wè mwen menm k ap soufri? Kòmsi w panse m ta renmen fè tout rès vi mwen an kachèt ansanm avèk ou? Kilè m ap monte sou twòn nan? Mimi, ou ka monte sou twòn nan wi. Lè Jezi ap vini epi lè twonpèt lan sonnen. Hehe! Enben, ou pa wè. Kòman? Ou pa wè. M pa wè kisa? Se nan betiz w ap pase m vre. Nan kisa m ap pase w nan betiz lan la? Monchè, kite m al fè wout mwen tande. Paske ou kòmanse gate sanm. Oh, wow. Ebyen, ok. Fo pastè. Nèg yo tèlman vòlè, yo vòlè plis ke gouvènman. Tout jounen sou pale anpil, yo vòlè dim nan. Pastè lang la, l ap kouche fidèl yo. Li di Bondye itilize l an pou lanse fidèl yo. Mimi menm an, tout lasent jounen l cho. Se kay pastè lang, li vle pase repo. Bèl mwayen pral vin pou ou, an, pou l fè w ret an repo. Pa bliye, ou pa nan mache bon repo. W ap ri, yon lòt jou, ka kriye. Si w fè mal, w ap. Alo? Bonswa, sè Laden. Kijan w ye? Oh, Madan Paz? Oh, ou te ka rive? Oh. Ki jan bagay lan te ye menm? Ah, ou konnen fatig. Kote w ye la ou gentan rive wi. Enben m dekan nan parking nan wi, m ap tann ou wi. Oh, ok then. Ou mèt sòti, m ap vini kounya la. Alright then. Pa kriye, si w fè mal, w ap rekòlte mal. Si w fè byen, w ap rekòlte byen. Bondye p ap dòmi, se kòd long ke li ba nou. Tout sa w fè, w ap peye l. Sou tè sa, w ap peye l. Fo pastè k ap kouche medam yo. Fo pastè k ap vòlè ladim nan. Fo pastè, yeah. Madan Paz. Wi, Madan Paz. Ah, sè Lèlène, seryezman tankou m te di w lan, moun sa yo, m pa konn sa yo t ap pale, Men m an vakans m t ale, ou konprann? Pas te voye m al an vakans, an vakans m t ale menm. Se jwi m t al jwi ti vakans lan. M konnen w kontan w tounen. Ah, kontan m tounen. Si m te ka fè yon lòt 2 jou ankò, bagay serye m t ap fè li. Se konsa wi. Hum. Van an te bon lòt bò an, dlo an te bèl. Oh! Se pa ti enjoy m te enjoy tèt mwen. M pa ka tann pou m al nan yon lòt konfrans ankò. Enben, madan pas, kòm m te gen yon bagay m al achte la, so, m gen zen pou ou wi, n ap pale wi, tande. Dakò cheri, kilè w ap vini la? Enben, m ap vini nan semèn nan. Dakò. Ok, m ale. Mèsi bokou wi. Pa gen pwoblèm madan pas. Ok. Oh Jezi! M fatige. Yeah. Sa se yon istwa reyèl, sou yon beat reyèl. Poukisa tout timoun legliz lan sanble ak pastè a? Poukisa tout timoun legliz lan sanble ak pastè a? Yeah. Yon jou, w ap ri. Yon lòt jou, ka kriye. Si w fè mal, w ap rekòlte mal. Si w fè byen, w ap rekòlte byen. Bondye p ap dòmi, se kòd long ke li ba nou. Tout sa w fè, w ap peye l. Sou tè sa, w ap peye l. Fo pastè k ap kouche medam yo. Fo pastè k ap vòlè ladim nan. Fo pastè, yeah. Fo pastè, yeah. Fo pastè k ap kouche medam yo, yo. Fo pastè k ap vòlè ladim yo, yo. Fo pastè, yeah. Fo pastè. Nèg yo tèlman vòlè, yo vòlè plis ke gouvènman. Tout jounen sou pale anpil, yo vòlè dim nan. Pastè lang la, l ap kouche fidèl yo. Li di Bondye itilize l an pou l ansent fidèl yo. Mimi menm an, tout lasent jounen l cho. Se kay pastè lang, li vle pase repo. Bèl mwayen pral vin pou ou an, pou l fè w ret an repo. Pa bliye, ou pa nan mache pou repo. W ap ri, yon lòt jou, ka kriye. Si w fè mal, w ap rekòlte mal. Si w fè byen, w ap rekòlte byen. Bondye p ap dòmi, se kòd long. ki ba nou. Tout sa w fè, w ap peye l. Sou tè sa, w ap peye l. Fo pastè k ap kouche medam yo. Fo pastè k ap vòlè ladim nan. Fo pastè, yeah. Fo pastè, yeah. Fo pastè k ap kouche medam yo, yo. Fo pastè k ap vòlè ladim yo, yo. Fo pastè, yeah. Fo pastè. Yo cheri, vin nou pale men, kote w pral la? M pral nan legliz rèd rèd la, ou konnen legliz pastè Lang lan e li m renmen, lage m. Kounye a depi lè pas legliz pastè Lang sa fonde pa gen nèg ki gen madanm. Nou konnen bagay fo pwofèt sa yo Bondye pa vle l avè nou. Mezanmi sa son istwa reyèl, al gade l sou YouTube, Rèd rèd lang de bèf production. Nap wè sa pastè Lang ap fè fidèl yo. Fè respè w Mimi, Bèlin. Bèl Etwal, Bèl Mwayen, Kam, Miyou, Nanou, Lèlèn, Kèvin, Spòki, Chyen, Izayi, Izrèvye, Rache, Bèl Mwayen, fè respè nou avèk Pastè Lang. Don Lova, 868. Bebe, pa bliye, al sere sa vin pou ou tande. Bob, manadjè pa m, respè pou ou.